Mesye, depi yè swa m ap travay, m santi m fatige. Ban m fon ti poze m la pou m gade kèk bagay k ap pase sou YouTube la, ou konprann? Mesye, ki de ti mesye la m ap swiv lontan la? M wè nèg yo ap fè anpil hit, ban m fon ti swiv yo pou m wè bagay. Men, nèg sa yo pa enkoni pou mwen non mesye. Nèg yo ap jwe wòl ki enpòtan, fè fanmi konfyans. Nèg sa yo sanble Chili y ap viv wi. De tout fason, m ap chèche mwayen pou m wè nèg sa yo kanmenm, paske fò m di nèg yo, y ap fè yon travay ki rive sou moun. Mwen menm ki granmoun, m renmen travay y ap fè a. Se bon konsèy k ap degaje wi la. Ti nonm wouj la ap degaje bon bagay nèt. Adje! M twouve yo twò jèn, yo gen panse sa nan tèt yo wi mesye. Fè fanmi konfyans, se pa yon bagay ki fasil non y ap debat la. Ey, ti nonm a chapo sa, sanble m konnen l tou wi. Oh mesye, felisitasyon, felisitasyon. ¿Cómo está? Mi niña, ¿qué va a querer? Ya, yo quiero un mechada. Un mechada, ya. Sí. ¿Con qué salsa? Tomate. Ya. Y con cebolla. Tomate, cebolla. Sí. Ya. Ajá. ¿Y la salsa? Sí, con salsa. ¿Con ajo o César? Sin ajo. Ajito, suavecito, ya. Ya. Don Henry. ¿Y ese no la salsa que quiere? Igual. Igual que el suyo. Los tres igual. Ah, bueno, ya. Igual. Pero les explico, ahí ustedes como están viendo, eligen un principal, que en este caso ustedes eligieron la mechada, la salsa de ajo que la eligieron y solamente van a querer tomate y cebolla. Entonces, tomate, vamos a prepararlo y ya se los pasamos, ¿ya? Ya, ya. ¿Cuánto es eso? Dame 5.000, mijo. ¿5.000? Sí. El otro lo vamos a llevar, el otro lo vamos a dar de cortesía de Bahía Sabor. Este es barato. ¿Ah? Barato. Por eso, uno es para Moni o para usted ahí. Ya. Ya, ya, ahí está, mijo. Muchas gracias, que estén bien, ¿oyó? Pórtense bien, ¿oyó? Mañana nos vemos. Mañana, no, mañana no voy a trabajar. Ah, mañana no trabaja. No, mañana. O sea, no sé, probablemente viene mi mamá. Ya, cualquier cosa me llaman. Ya, mijo, sí. Ya, vale. Ya, ya. Sa, Ayiti pa fè bagay sa yo. Non, pa Ayiti w ap wè kòman bagay yo. Sa e kolonbyen. Bagay bon bagay. Li fè yo byen. Li fè yo byen. Oh, wi. Li gon ti sòs li met nan pen an, pa ka bon. Bon bagay. Sòs la bon. Ah, lè fini pa vann chè, non? Paske se ou menm li baz ou yo fè pen yo byen tou. Fè bon pen tou pou yo. Non, bon pen, bon pen, se pou ba moun nan sèvis, li ba w sèvis tou. Yo fè bon pen. Ah wi. Pou 7000 konbyen li vann? 7000 pesos. Sa w ap vle fè, ou vle fè. N ap debat yon bagay la. Monchè. Wi. Moniz. Enrique. Bòs mwen. Mwen wè, kounye a la, mwen wè kè nou kontan, papa. Ah, monchè. Anpil mèsi. Ou te pwomèt nou. Pwomès se dèt. Wi. Non, monchè, non, fè fanmi konfyans. Paske ou ban nou kòb, ou ban nou kòb pou nou achte byè, menm ke w pa mennen nou bwè byè a. Non, ay, se timoun nou ye, mèt la. E timoun nou ye, nou pa ka ban nou abitid. Ou pa gen dwa mize nan lari a. Non, nou p ap mize. Achte byè a vin bwè l anndan kay la. Ya, pa gen pwoblèm non. N ap vin bwè byè a lakay la. Ok? Epi, men respè nou, men respè nou. Konbyen minit ou ba yo, Plim? 5 minit. Jan pa m konn di krache depi l sèch, depi l sèch, vin n ap vini anba bwa. Enben n ap vini. Dakò, pa gen pwoblèm. Yo, jodi a la nou pral koule byè jis nou sou. Ou wè sa m di la? Nèg yo serye wi kote m ap pale avè w la. Men nou pral achte anlè a la. N ap achte la nan ti moman la. wè l sòti avèk Jèvnay, chapo ata l p ap vin bwè. E kwè nèg yo ta bwè byè a de yo. Ebyen se rezon sa k fè m te di w depi yo sòti, se achte byè a vin bwè l anndan kay la. Ou konprann? Paske l ka pran abitid, kenbe menm abitid la pou l al bwè byè a deyò avèk Jèvnay. E isit yo pa tolere bagay konsa. Egzakteman. Paske depi yo jwenn w ap bwè byè nan lari, y ap arete w. E si nèg yo ta fè sa, se yon mank de respè l ta ye. Dat sa pou nèg yo al achte la yo poko ka vini. Yo ta pral bwè byè deyò a. Ba. N ap tann. Yo vini, nou wè sa ap fè. Nou genlè resi rive. Se sa. Mesye, vire tounen, nou pa pran sa nan men nou. Oh, sa k gen la? Sa k fèt la, sa ki gen la? Sa ki cho? M te di w ke vini bwè la, l Non, monchè, ou konn ba yo deja, ou konn ba yo deja. Depi nou sòti, man, si nou pa jwenn bagay la yon kote, nou pral lòt kote, ou konnen jodi a, nou pa ka pa bwè byè. Ou gen telefòn sou ou, poukisa w pa ban nou yon kòl di nou ou rive yon lòt kote? Ebyen, mesye, fò m di nou sa. Si nou wè nou menm nou pa rele nou, nou sipoze rele nou etanke granmoun, nou pi deregle, sa n panse? Kiyès ki gen tò la? Ah, men pa bat nou. Non, jis nou antre nan reyalite a, e pa bat m ap bat nou. Ou konnen m gen respè pou nou. Met respè w la. Pa gen pwoblèm. Respè a se lòt fwa. La, m pral koule byè la. M pral koule byè jis m sou la. Enben, pa gen pwoblèm, koule. Sa la ka fè m sou monchè, ou konn pale deja. Koule byè la. E kote nou jwenn byè sa? E byè sa nou te renmen? E byè sa nou renmen paske se li menm ki gen plis enèji k ap mete m sou koulè. Kontan sa degaje nou non. Ou ka prete m yon kle silvouplè? Ou pa gen kle? M debouche byè. Nèg sa yo plim. Nèg la ap bat nou. Non, nou pa ka bat nou mesye. Pa konprann nou mesye men. Ya rale. Konsa bagay yo ye la. Wè sa k bon an mesye. Wè n ap fè fanmi konfyans lè nou se timoun nou ye achte byè epi nou vin bwè la. Vin bwè anndan kay la. Wè se sa, se sa. Konsa bagay yo ye mèt la. Lè nou bwè la nou pap gen pyès pwoblèm. Ayè Chili yo pa pèmèt moun bwè byè nan lari. Jodi a e fèt li ye pou nou. Bon e timoun nou ye. Wi n ap frape. Souple, anmwey bebe yo te tranble. Genlè sou bebe. Sou. Sa fè m pa konprann ou. Men kòman se 2 grenn byè nou vin avè? Bon mesye nou te bay konsiy lan nou di piga nou bwè anpil byè e sa fè nou pa janm. Egzat egzat egzat. Wè nou bon timoun pa vre? Egzat. Mesye m gen yon bagay pou m eksplike nou. Eksplike nou. Bon, kòm nou konnen e fò makomè m ta la pou m ta eksplike sa. Ou konprann? Makomè! Di l. Fè yon ti rive kote nou la silvouplè. Ok. Ala. Kòman nou ye la? Nou la, n ap gade je mesye non. Gade nou sou koulè nou. N ap boule, ou konprann? M renmen sa wi. Men sanble Jeremiah ka bwè. Genlè pito m kase double pa l ankò. Jeremiah, m kenbe la pou l pa tonbe. Epi wè sou tab la epi. M renmen jan nou fè sa. Nan estil mwen. Ok, pa gen pwoblèm. M gen yon bagay m vle eksplike nou la. Kòm nou konnen nan fè fanmi konfyans lan kòman sa ye, bon m felisite nou anpil paske jounen jodi a Plim gen tèren kote Plim pral fè kay. Nan fè fanmi konfyans lan kòman sa ye, bon m felisite nou anpil. Jeremiah Pepe, se gras a nou menm, fò m remèsye nou. Men nou konnen kòb la vin prè kounye a nan moman an. M rele nou pou m di nou si tout fwa nou bezwen. Kòb la prè. Men pa Pepe avèk Jeremiah la yo te di m yo menm y ap bezwen yon ti ranplasman tou. Men poko gen, se kontak la m ap fè pou nou. Men m avise nou kòb la prè. Kòb la nan men m la. Si tout fwa nou ta bezwen l, n a mete m okouran pou m ban nou l enben m pa konnen. Nou te deja pale sa, m te di w kòb la depi l vini. Plim, nou te deja pale sa, m te di w kòb la depi l vini. Jeremiah, Jeremiah, pou fè kontak anplasman pou Jeremiah. Men kounye a la n ap tou fè kontak de Jeremiah. Men kounye a la n ap tou fè kontak de anplasman ni pou Jeremiah ni pou Pipi. Paske nou vle pou mesye yo gen anplasman nan Ayiti. Paske mèt la nan moman an la w ap gade pifò moun fikse pou peyi yo Ayiti mèt la. Se Ayiti ki peyi nou. Men pa Mako menm nan m pa konnen pase li menm se kòb pòch la li te pran li prete m pase li poko ap travay nou konprann mesye. Se pa nenpòt moun ki tap fè sa pou mwen. Yon kòb pòch pase ou menm ou menm ou pat konn si li te la. Si tout fwa makomè w ta bezwen li disponib ou konprann e wa fè m konnen. Eskize. Cheri pandan w di konsa ti mesye w te bezwen yon ranplasman, gen kontak avèk papa m pase li ka fè w jwenn 2, ou konprann sa m vle di w la? Wi gen kontak avèk papa m pou w ka jwenn ni pou Bebe ni pou Jeremiah tande pase aprè m t ap pale ansanm avè l li di m gen yon moun k apral òganize yonn la epi tou gen kontak avè l tande cheri. Fò mesye w gen ranplasman pa yo tou. M jwenn tout 2 ranplasman yo la nan men papi. Plim, bèl bagay. Ou tande mesye? Nou tou 2 pral gen anplasman. Sa w panse Pepe? Kontan pase. Monchè ban m di w yon bagay byen. Si te pa t anndan fè fanmi konfyans, jodi a m pa t ap pral gen yon ranplasman. Pase ni pou Jeremiah tou. E se pa se rezon sa k fè ke nou toujou sipoze ap travay antre nou. Toujou fè dyalòg antre nou. Toujou fè fanmi konfyans. Anndan fè fanmi konfyans, n ap rive lwen si nou kontinye wout la jan ke nou kòmanse l la. Cheri, cheri, kounye, cheri, kounye a la kòb Plim te prete w la, n ap tou pran kòb sa nou konplete. Kòb li prete m nan. Wi, kounye a n ap tou konplete pou n achte yon plasman pou Jemma a Pipi. Wi, ou mèt fè sa cheri. E sak fè fanmi konfyans la. M pa bezwen ba ou kòb la, ou menm m ap ba w kòb la epi w ap tou. Ya, m ap fè kontak tou de anplasman epi dja epi tou de mesye yo gen anplasman kounye a apre nou pral travay pou fè kay mèt la. Wè sa m di w la apre mesye tout moun ap gen kay. E sa n ap viv la mèt la. M ap felisite nou paske m pa t janm panse jounen jodi a m t ap vin gen anplasman. Epi kounya pral gen anplasman epi pi devan pral fè kay. Mwen pa konnen non byè a fini wi pa gen ankò. Non ou pa ka plede bwè fò ou mèt fon poze Non mwen m ka bwè m pa yon bout byè wi man. Lè Enrique pale avè nou se pou nou tande ou konprann sa m vle di la se sak fè ke m pa fokis m pa bwè anpil sa fè m pa twò. Wè mesye e sak fè fanmi konfyans lan wè nan konbyen tan Plim gen anplasman men kounya nou tout te pral gen anplasman ankò. Hein nou poko menm gen 3 mwa menm plim achte yon plas menm nou pral gen 2 anplasman ankò e sa lè nou met tèt nou ansanm nan mèt la pa gen anyen nap fè nap fè gwo bagay mèt la wè sam diw la e konsa mèt la e konsyans epi met tèt nou ansanm epi nap rive mèt la e konsa bagay yo ye mèt. Wi ba yo mete tèt ansanm epi fè fanmi konfyans. Ya. Ya mesye, ya e ti pen nap manje la. Sot achte pen sa yon Colombia nou ki fè bagay sa mesye. Bon pen ki fè nèt. Bon bagay nèt mesye. Fè bon ti bagay nèt. Bon bagay, bon bagay. Plim. Bon ti salsa yo met ladan. A vle di. Ti vyann, ti bagay sa. A wi pen nou fè yo. A vle di si m byen konprann ou te sòti ak makomè m la way Bay fon ti detant. E ou kote on lave pou nou. Nan sa ou ta ye. Bon, gen madanm nan, madanm nan ki di se sa l renmen. Mwen pase m t achte yon lè deja li bon anpil se konsa li ye. Se voya, tomate, salsa. Ok, ok. Mwen bay yo deja. Anpi lè fini ou konn se cheri a k fè pen an. Li bon anpil. Bon wi. Bon gason anpil. Men m renmen sa paske se sa k rele fè fanmi konfyans lan. Si nou ka sòti n al n al distrè nou epi nan sa n al distrè nou an nou pote yon bagay pou nou menm ki nan kay la. Mwen menm Jeremiah Pepe se yon bèl bagay li ye Pepe. Yeah. M toujou di nou sa Plim. Yon moun pa dwe manje ou sèl ou. Lè nou manje nou tout la la, nou 5 lan, mèt la manje nou pa janm fini. E lè fini wè jodi a mesye, jodi a nou wè se ti pen an nap manje. Wè jou nou leve nou wè se pen an nou ka manje. Manje se liy pou nou pran. Paske wap gade nou te konn manje Bannann a vyann, diri a vyann, salad. Men jodi a se pen an nou. Egzakteman, se li menm nou ka manje, nou leve ak sa nou genyen an. Ou wè sa m di w la? Epi n ap rive mèt la. M byen kontan tou paske ou vin avèk pen an pou pataje l avè nou. Menm jan an tou, si te gen zwa, si te gen oma, lòt bagay tou, ou t ap toujou pataje l ansanm avè nou. Sa w wè bebe? Bon. Pen an bon cheri. M pa gen lè pou pale. Bebe pa pale menm li bon. Pen an bon. La, kounye a m ka pale paske bouch mwen te boure, m potko ka pale, ou konprann sa m vle di. Monchè, m felisite Jefferson wi menn, misye fò. E ou menm tou, m ba w anpil respè. Pen sa se pen ke w fè, ke n ap manje la jodi an. E lòt respè ankò m bay, m bay madanm ou respè paske l fè chwa, l achte l li vin nan kay la avè nou pou nou manje an fanmi. Ou konprann sa m vle di w la menn? E m pap, m pap bliye voye yon big up pou Majolka k ap bay bon sèvis nan Kale Larenn. Mèsi. Wè, bagay efò pou nou ede m fè, nou senp la. Pa di moman n ap manje. Moun la wè, demen si Dye vle pou nou wè yonn nan nou n ap, n ap di fè fanmi konfyans, epi gen moun k ap aprann de nou menm, epi demen si Dye vle se yonn nan nou k ta divize. Men wi, chak jou nou aprann, nou reyini nou konsa, plis moun ap aprann de nou. Egzakteman, epi demen si Dye vle se yonn nan nou nan fè fanmi konfyans la nou menm ki pral divize. Lè nou chita konsa m santi m kontan, lè nou tout fanmi nan chita konsa m kontan anpil. Egzakteman. E sa se yon siy de solidarite tou, lè n ap manje ansanm, n ap bwè ansanm, li enpòtan pou n ta toujou kenbe konsa, ou konprann, pou n ale pi devan. Plim, ban m di w yon bagay menn. Si te gen nan 100 pousan ayisyen, te gen menm 40 pousan ap fè sa ke n ap fè la, jodi a e pa isi a la nou te ka ye non menn. Nou te ka ret lakay nou, travay, gon bèl fwaye, gen ti mwayen nou pou n viv. Egzakteman. Se menm jan nou la mesye. Nou ini nou ansanm, nou met tèt nou ansanm, nou vle avanse ansanm. Menm jan ou kapab ou gen moun Ayiti la, moun nan toujou ap di w voye yon bagay pou li, voye yon bagay pou li. Ou konprann? Nou te ka vle la nou met ansanm la epi nou ba yo yon ti biznis. Men yo pap vle travay. Gade kòman w wè yo plis vle retounen. Yo di w pa gen travay. Se vre, pa gen travay vre. Men, si yo te rete, bagay yo pi grav Ayiti. Ou konprann? Tout kounye a la yo vle retounen lakay. Yon mosyon. Dans tous les pays du monde, pa gon peyi k fasil. Kèlkeswa sa w ap fè, fò w redi pou w fè l brother. Pa gen kesyon de grand pisans Etazini, Kanada, Lafrans kòm peyi ki gran nan mond lan. Ayisyen pa vle travay di papa. Pou di m ke w pa ret ladann ou pral fè kòb la nan siwo non frè. On mosyon, on mosyon. Wè Ayisyen, anpil Ayisyen k ap mande pou yo tounen lakay yo la, se nan pa fè fanmiy konfyans. Eske la si PP pap travay la li ka mande pou li retounen? Non! Map travay, pli map travay, Jeremiah ap travay. Egzakteman brother. Si gon bagay la, nap manje egzakteman. E gen anpil ki retounen e apre yo vin retounen. Plim, anpil kap tounen la, yo gen frè yo la wi nèg. Dèske yo pa respekte frè yo pi gran ni pi ni grand sè yo, yo paka yo paka viv mèt la. Brother banm di w yon bagay, bagay la e prensip li ye, mache sou lòd. Egzakteman. Ou se gran frè m men nou di m preswa pa janbe lari a, fò m tande w menn. Yow, wap fè fanmi konfyans menn. Ah monchè. Se youn nan bagay map di w sa jodi an. On moun gen dwa ap gade nou yo pa konn enpòtans sa ke nap fè a, men aprè yap wè l. Egzakteman e sa m ta pral di w. Aprè 1 an, 2 zan nap jwenn rezilta nan sa nap fè a. Mesye. E gen anpil fanmi ki divize se yon mank de kominikasyon. Se sa k fè m ap priye Bondye, jan Enrique sot di pou nou pa ta divize, pou nou 5 lan pou nou rete ansanm, e posiblite k genyen tou, lòt fanmi ki lwen pou nou te ka rejwenn avè yo, li t ap vrèman enpòtan. N ap priye Bondye pou nou toujou gen kominikasyon antre nou menm e solidarite pou n ale jiskobou, fè fanmi konfyans jiska lafen. Egzakteman. Misye te mete pou nou. E sa k fè fanmi konfyans lan. E wè kote nou ye la gen anpil moun k ap aprann de nou. Egzak. Gen k pa konprann sa k ap fèt la tou. Non, yo pral konprann li pi devan. Yo pral konprann sa k ap fèt la pi devan. Paske sa n ap fè la, anpil moun p ap bay valè, men yo pral bay valè. Yo pral rive nan yon moman, mesye, kote ti frè pa respekte gran frè, ti sè pa respekte grann sè l, ou konprann? Sa vle di, grann sè pa ka pale ti sè, ou konprann, gran frè pa ka pale ti frè l, ou konprann? Sa vle di se mank de kominikasyon ki genyen nan fanmi an ki fè. Egzakteman. Men nou menm antre nou menm, gras a Bondye, nou ini nou, gade kòman madan Enrique, ou konprann, ap, sa se yon bèl bagay li ye, ou konprann, se yon bèl vi li ye. Ban m di w yon bagay, jodi a m ap di w sa, anndan fè fanmi konfyans, gen anpil leson moral. Ou menm ki pral gade nou la, M panse ke ou ka aprann de sa ke n ap fè a. M panse ke nou p ap preche yon move bagay. E si w gen konsyans, w ap rejwenn frè w la ke w pa byen avè l la. Se si ke sa w wè m di w la, se sa. Mesye dam, mwen m vrèman kontan jès ki fèt la, nou manje ansanm, nou bwè ansanm, nan fè fanmi konfyans, sa vle di se yon bèl bagay. E m swete ke solidarite sa a toujou rete fèm antre nou menm pou nou ale jiskobou. M ta swete pou nou rete soude antre nou menm, pou nou kapab yon bèl egzanp nan sosyete a, pou nou kapab avanse pi devan san nou pa gen ti ipokrizi antre nou menm. An nou met tèt nou ansanm, an nou kole zepòl nou ansanm, met tout fòs nou. Menm jan Enrique te di, li ta swete pou fè fanmi konfyans vin gen pwòp biznis pa l. Sa vrèman enpòtan, sitou nou gen anpil moun Ayiti la yo te ka, k ap tanzantan k ap di w voye yon bagay, voye yon bagay. Si nou te ka mete yon bagay nou bay yon biznis antre yo menm, sa t ap vrèman enpòtan, moun nan ta sispann ap mande, mande, mande toutan. An nou met tèt nou ansanm, an nou kole zepòl nou ansanm pou n fè fanmi konfyans, pou n ale jiskobou. Bèl bagay. Brother, m pa gen mo pou m ba ou man, mil respè. Sa w di a ou fini. Antouka, mwen m swete nou kenbe pou n avanse jiskobou, tèt ansanm, fè fanmi konfyans.